Pandan ou nan yon andwa kèlkonk, je w al tonbe sou yon bèl grenn ti nana. Epi menm moman sa tou, ou gentan anvi di l ki kantite efè bote l fè sou ou. Men, ou pa wè ki metòd pou itilize jis pou te ka konplimante l. Ebyen mesye, nou pa bezwen ap bay tèt nou pwoblèm, se lage dosye a bay sediksyon wot tansyon. Zanmi, nan ti bout videyo sa sèlman, mwen vin fè w diferan de anpil lòt nèg ki deyò a. Modèl nèg sa yo toujou gen enpe vye konpliman san cham y ap fè. Tankou, baby ou bèl tankou lalin nan, je w briye pi plis ke zetwal yo. Modèl konpliman sa yo, lè w fè yo, lè konsa ou gate san fanm nan wi frè m. Paske modèl konpliman sa yo twò ansyen. Sa se bagay lè gran gran papa w t ap fè ti blòdè mon ami. M ap redi w sa ankò frè m, jodi a, mwen vin fè medam yo twouve w diferan ak kèk bèl ti konpliman ki trè pwisan. E se stil de konpliman k ap fè fanm sa pa pran w pou yon ti pantan. Sa vle di yon nèg depi l wè fanm, li pa konn kote pou l met kò l. Premye bèl konpliman w te ka fè yon fanm se di l, Mwen pa wè ki meyè fason m te ka eksplike sa, koz ou gen yon vibe trè chaman nan ou e kè m pran anpil feeling ladan l. Ou wè ti konpliman sa frè m, se youn nan konpliman ou ka fè yon ti nana ou fenk kwaze wi, paske sa ap fè l remake ou santi gen yon modèl koneksyon ki fèt antre ou menm avè l. E sa ap fè l remake tou nan ki pwen lespri w gentan atache avè l. Ey Alpha, m ap envite w fè sa kounya. Abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn nan bonm sediksyon wot tansyon ap lage yo. Dezyèmman di l, ou se grenn fanm ke tout nèg ta renmen genyen paske ou se yon fanm ki spesyal e inik. Frè m, ti grenn konpliman sa sèlman sifi pou fè fanm sa tonbe damou wi, paske fanm damou yon nèg atravè de pawòl k ap sot nan bouch nèg sa. Lè w di fanm nan ke li spesyal e inik lan, se kòmsi w te di fanm sa li san parèy wi frè m. Epi fanm sa ap wè nan ou yon lòt moun, paske nan yon mond kote yo di tout fanm se menm, epi ou menm ou fè l wè ke li diferan de tout lòt fanm ki genyen. Kounya ann al pran twazyèm nan ki se dènye nan 3 konpliman ke m te pote pou nou nan videyo sa. Twazyèmman, pandan w ap pale ak fanm nan, le moman ou santi ke vibe konvèsasyon an antre nan li, epi w remake li gen yon bèl ti souri sou vizaj li, di l konsa, Waw bbym, gade w sèlman k ap souri, leve yon sansasyon entans nan mwen. E sansasyon sa fè ke tout kò m fè chair de poule. Mon ami, èske ou wè diferans lan? Ou wè la, ou jis konplimante fanm nan yon fason okenn nèg nan DM li poko fè l. E se la fanm sa ap tou vin atache avè w wi frè m. Men atansyon, se pa jis ou fenk kwaze ti fanm nan nan lari epi w al fè l konpliman sa non frè m. Se sa k fè mwen te di w se nan moman w ap pale ak fanm nan e ke ou wè nan konvèsasyon an gon bèl ti pawòl ki mete souri sou vizaj li pou fè l tip de konpliman sa. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.